Kot Black prale la? Oh Lord! M anfòm wi cheri men sof ou konnen m pa wè w. M manke w se sèl pwoblèm sa m genyen. Waw. M pa kwè ou manke m pase mwen menm. Pase fò m di w gen depi lòtrejou m santi m nwi epi espri m pa anpè. M ap manje tankou m te ka di w m pa manje. E m ap bwè tankou m te ka di w m pa bwè. Paske lè m vin domine lespri m anpil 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 anpil. E se sa k fè wè jodi a m retire l se jis pou m kapab fè w sipriz ke w pa t janm konnen. Imajine w pou m gen yon moun ke m renmen, epi de chak moman se nan lari pou m wè l, e ke di w gen yon kote ou abite, m santi m pa gen bon kontwòl mwen nan tèt mwen, paske m toujou ap poze tèt mwen kesyon, èske se vre ke m gen yon moun tankou w nan vi m vrèman? Paske m pa ka gen yon epi pou chak moman pou n wè se nan lari, pou n ap ka pale, pou n ap pataje dè zide. Fò m ka gen lye pou m rantre lakay ou, epi se jis pou nou ka pataje plis sa nou gen pou n pataje toujou, bby. Dayè ou konnen nan yon relasyon san dyalòg, pa gen anyen ki ka mache nòmal. Ok. Bon m di w cheri, m vrèman dakò a sa w di la. E m vrèman renmen w se vre. M renmen w anpil, men sof ou konn kòman bagay yo ye. Sof ou konn papa m pa vle m gen renmen cheri. Bon sof si m pa t gentan jwenn avè w nan wout la la, ou te rive lakay la, kijan m ta pral ye a papa m la menm? Cheri ban m di w, wè pou ou, m pa gen desizyon m pa ka pran. Dayè yo toujou di, depi yon moun ou renmen, se frape pou pa t frape pòt la sèlman. Depi w deja frape l, tout sakrifis ki vini fò w ka fè l. Men cheri se pa jan de sakrifis sa yo. Ban m di w cheri, wè pou ou, m prè pou m louvri pòt lanfè a pou m rantre deja. Paske m renmen w e m pa vle pèdi w. Imajine w pou m ka gen w se sèl nan lari. M santi m pa nòmal. Jis wè jodi a la, li te mèt kèlkeswa jan l te ka ye. Menm si papa w te ka tiye m, li te ka rache m desizyon m fò m ta al lakay ou, pou m ka al rantre avè w. E ou mèt kwè nan mwen. Wè rive m rive? Wi cheri, ou mèt kwè nan mwen. M pap kapab. Pa fè sa cheri, se mwen ki di w. Jodi a ou bezwen papa m tiye m. Cheri ou mèt poze w. Epi ou pa renmen m vre. Cheri ban m di w. Si w te renmen m se pa sa w t ap di. Ban m di w yon bagay. Ti tan nou gen ou poko janm konnen kiyès mwen ye. Pa gade sou stil mwen pou w ka panse ke m se yon moun ki varye. E wè la ban m di w wè rive m rive. Sèl parèt m deja parèt, misye ap deja asèpte m. Ou mèt kwè nan mwen anpil. Serye. Pa gen lechwa, ann ale. Ooh, ann ale cheri, ann ale. Pa fè, pa kay lakay ou, pa fè sa baby. Oh mezanmi. Adje, m t ap santi m gen pwoblèm wi. Rete. Bouko. Fabienne! Fabienne, wi! Kote w la? Yo ka vini toujou? Fabienne, wi! Rete, rete. E la fanm nan soti, depi maten soti, li di m ap vini. Li pa janm retounen. Kite l vini, m ap pase ansanm avè l. Paske m konnen li, m pa bay li mache nan lari a twòp konsa. Depi maten soti, li pa janm rantre. M ap tann Fabienne vini pou m pase ansanm avè l. Cheri, m ap ouvri pou ou, ou pa bezwen manyen. Bon, wè la depi maten mwen tounen. Hein? Papi. Bon, Fabienne. Sa w jan w pale konsa? Ki kote w te ye? Deyò a m te ye, ou konnen m pa ka pa fè ti mache nan lari a. Nan mache ki kote e sila kote te marye? Ti zanmi w? Papa, se mennaj mwen. Men mennaj ou, bon, ti fanm mwen yo di mennaj ou. Yon ti gason li ye, cheve l genyen papa. Bonswa pè a. Men l ap di w bonswa. E, kanpe pou mwen. Kanpe pou mwen Fabienne. Pè a pa koute kòlè w pè a. Non, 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 non. Paske m pa la avè w byen. Fabienne, kisa m di w Fabienne? Men pa, sof, m jèn ti demwazèl, m sipoze gen yon moun. Ou te di si m gen yon moun m pa kanpe nan kwen lari pale avè l. Mwen mennen l ba ou pa, m pa wè sa gon pwoblèm ladan. Men Fabienne! Ou poko lè pou gen mennaj. Se mwen pou ki di w gen pou lè pou gen mennaj wi. Kòman sa? M gen 22 ane m poko gen aj pou m fè mennaj. 22 ane kote e wap fini klas a ou. Pa, mennaj la konte tou wi pa. Pa, fè ti pale avè l silteple. Non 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 m pa ka renmen konsa. Paske lè m fini m mete kay mwen se yon fanm wi. Pè a, m ka konprann, a vle di pa jis gade sou tèt mwen, a vle di sa ka stil mwen, ou konprann, m desann sou la, men sa pa vle di ke m se yon move moun pou sa. Fabienne, Ou konprann? M pa wè antre nan ak nonm nan. Silvouplè cheri, silvouplè. M pa fè sa konsa. Bon, bon, sa bezwen? Wè, m mete deyò pou ou. Men non, ou pa sipoze ap fè move san konsa. M di w non, Fabienne, m di w m pa dakò nan konsa vin Pè a pa koute kòlè, petèt ou ka sitiyasyon. Mete deyò nan kwen. Pè a pa aji konsa. Fò ti konprann mwen. Silvouplè papa, poukisa w oblije fè tout Se pou ale! M pa dakò, m di w m pa dakò pou mwen menaj Fabienne. Men m pa dakò sa w fè a ditou non. Ou pa dakò sa m di a? Enben, men sa w fè Poko. M pa konn poukisa papa m fè tout rizib sa yo. Li pa asepte ti gason an, li oblije. Se pa de kou papa m pa ban m. Fòk m rele Jesnè pou m di sa, paske m te di l non, se li ki fè m pran tout kou sa yo. Paske l pa tande nan tèt. Si l te renmen m, se pa fè l t ap fè papa m bat mwen. Alo. M te di w non, piga w vin la. Ou vin la, se pa de kou papa m pa ban m. Ou pa tande sa m di w la? Se pa de kou papa m pa ban m. Ebyen mwen menm m pa ka tande sa w ap di a, sof se jwenn pou m jwenn avè w mwen m koupe apèl la tande. Alo? Hello? Shit man! Apèl la koupe man. Shit man, kisa granmoun nan panse l ye la? Demen bay li fin pran m li mete m deyò avèk gwo kout baton l epi pou l fè sa ba epi pou l ka maltrete tifi a konsa. Ok poze son granmoun. Jwèt a nou de. Ou wè la, m pral fè w tounen yon mouton dou. Aze m konnen m gen yon patnè an m la, bòkò frijidè se pat m bezwen pat kotay sèlman la kowach la mete tout bagay frèt. Poze son granmoun. Jwèt a nou de. Sa pase ginen an konsa? Depi maten, m pa jwenn yon moun vin nan batji a, men kilè ye men fè nevè, hein, e lè pou m travay, hein. M ka dja bosou, m al chache moun nan kote li ye pou pote ban mwen. Genlè se anyen m pa ban nou, m ap ban nou pafen, ou konprann? Ban nou men kola, m si plase kola, gadja bosou papa. Men pran nan men w, m konnen w p ap kite m, depi w wè woule la, se kliyan k ap tonbe. Ou konprann? M konnen depi m jete 3 kou atè, lwa pa ka pa renonse. Al chèche mennen ban m. Gen vizitè nan kay la wi. Oh, oh, gras a mizèrikòd ti gason, kòman bagay ye? Granmoun nan. Anfòm pitan m. Ah, nèg la, nèg la. N ap lite. Ou mache, depi w soti la, konnen se bon kote w tande. Ah, granmoun nan, m pa bezwen di w ankò. Epi ou konnen, m vin kote w la paske m konnen ou menm pou pwòp tèt ou, ou p ap ka. Men m bezwen yonn nan granmoun yo pou ka rele yonn nan yo pou mwen la paske m bezwen pou yo ka pale avè m. Paske m bezwen yonn, m bezwen yonn. Ok pitan m, ou bezwen pale ak Djabandèy? Bon, si w te ban m èzili bon, li t ap pi fè m byen pitan m. Bon an? Pa gen pwoblèm pitan m. Wè. Ok, m ap rele lwa pou ou pitan m. Ok granmoun nan, ok granmoun nan. O non di Pè e di Fis e di Sentespri, gras a mizerikòd devan Papa m nan, devan devan Èzili bon, Èzili Dawome, Èzili Dantò, Èzili Freda, Èzili 7 kout kouto, Èzili je wouj. M mande w gras a mizèrikòd devan bawon simityè, devan kalfou kat tèt, mèt sekirite, mèt bale wouze, devan mèt agawou lefan. O papa, mache prese, mache prese, vin pale verite devan lakou a. Paske gen yon ti gason la ki gen pwoblèm. Men m pa konn ki pwoblèm li gen, se ou k ka pale pou li gras papa. Mache prese papa. Rantre, rantre, rantre pou travay, pou vin pale verite devan lakou a. Èzili boran o gras a lwa. Zili boran e mwen ta pran. Mwen gen yon lwa nan demanbre lakay mwen. Si w pale m non li m ap. O, gras a mizèrikòd. Granmoun nan gen lwa la wi. Gras a mizèrikòd. O, kòman ye gason? A, nou la granmoun nan. A, gason. Pito w ap pran kou. A, gason, m wè w soti la gason, vin chèche yon chemen de la maji gason. Ay, granmoun nan, pito w an danje. Wè sa, wè sa w wè pou mwen, wè sa w wè pou mwen. Gason, m wè w vin chèche yon chemen maji pou yon ti fanm ke w renmen. Adje, woy, woy. Gason, m pa pale verite non, m pa pale manti non gason. Non, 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 jamè, jamè, granmoun se granmoun. Gason, m ap di w byen. Wi. Jenn ti fanm nan papa, papa l pa vle w avè l. Ah, adje, fouye toujou, fouye toujou pou mwen. Ok, pitan. M an danje. E mwen wè i leve men sou ou, i kouri, maltrete jenn ti fanm nan. Kyèt, men se sa m ap di. Bon granmoun rete bon granmoun. Anben, se mwen ki rele bòkò frijidè, pitan. Wi, m konnen, m konnen. Depi m la tout bagay ap frèt. Gason. Wi. On sèl bagay, ti granmoun sa m wè ki fè l, ki cho a m pral fè l frèt. Wi, paske m bezwen misye plat, pi frèt. M pral ba w fanm nan pou kò w. Ou tande sa m di w? Ok, granmoun, m konnen sa. Gade gason, pran ti sa ban mwen. Wi, wi, granmoun. M pral siyen kat fasad pou ou, gason. Wi. Ago, papa. Wi. Mèt Sen Jak Majè. M konnen w devan. Gade. Wi. W ap pran sa. Wi. Lè w rive devan kote jenn ti fanm nan rete a. W ap jete 3 ti kou, tande. 3 ti kou. Wi. Ti vakabon m wè k ap fè enteresan nan ti granmoun sa. Wi. Li pral vin anba dji sa. Ou tande sa m di w? Ah, men pa tiye m di w pou tiye non, granmoun nan dous pou fè dous wi. Gason m fè pwen, gason m pa defèt pwen. Ou tande sa m di w gason? E vre? Ya. A vle di depi m deja fin fè sa deja l ap dous kon siwo. Fanm ou ki non gason? Fanm an m gen nanm. Ya. Pase m renmen fanm sa twòp, li mèt se kote li mèt se ba tè fò m rantre pou m gen fanm sa. Ok gason, mwen ti fanm nan soufri anpil gason. Adje anpil granmoun nan. E gen anpil lanmou pou ou. Oh, ou pa bezwen di m m wè sa granmoun nan. Oh papa. M wè sa. M konnen l avè m. Ale pa di mèsi non. Dja. Pa gade dèyè gason. Pa gen pwoblèm granmoun nan. Bon koulèv se tèt k ap swiv ou tande. Non m konnen, m konnen, m konnen, m konnen ki moun ki la, m konnen ki moun ki la. Respè. Alelouya. M ba w pwen, m pa defèt pwen. Sa k tonbe, l tonbe. M pa konn anyen. Apati de jodi a granmoun nan, ou dwa fout dous kon siwo. Ki fout kaka sa? Yon bullshit bagay. Ah wè. Sa k tonbe deyò a konsa a? Oh! Pa! Pa! Non! Papi! Non! Papi! Non! Non! Mwen rele Jesnè. Non. Alo? Jesnè, pa ban m mouri. Non! Yo, sa w ap panse konsa, Isan? Ah, yo, men ou konnen nèg la, men. Ou konnen granmoun nan mouri, men. Bagay sa ban m tèt chaje la, men. Yo, konsa m pran nouvèl yo, men. Se ou m te pase bay nouvèl la, la, zo. M panse ou pa t gentan konnen, Non, ti nonm sa te gentan rele m, wi, men. E kòman sa ye menm, men? Sa ban m pwoblèm anpil, wi, nèg. Yo, sa ba w pwoblèm se vre, m te pase bò vis la, se vre, zo. Men jan m tande bagay yo, men vre, se pa ti granmoun nan, Ah, monchè, pa fè sa, monchè. Oh, sa w di la, men, m pa t ap janm ka fè yon bagay konsa, non, nèg. Se jan w damou ti fanm sa, men, ou ka tiye granmoun nan, men. E pa vre, monchè, m p ap fè yon bagay konsa, monchè. Bon, ou a, monchè, bon, m pa malfektè, monchè. M pa t ap janm ka fè yon bagay konsa, non. Men yo pa gen pwoblèm, non, men, pase m te pase ba w nouvèl la, kòm ou gentan konnen zo, mwen m gaye. Ebyen, dakò, pa gen pwoblèm, non, bòs. Ebyen, pridan nan wout la, men. Respè, wi. Shit, men, sa miche di m la, men? Shit, piga m nan cho, non. E pa moun ki t ap di pou se mwen k tiye miche. Non, sa pa ka fèt konsa. Ou wè lòt jou nan sot m kot bòkò a. Men kòman pye m manke, manke domaje, men. Menm mache m pa ka byen mache. M te gentan wè sa, men. Miche k pran granmoun nan, wi. Non, fò m al kote miche, monchè. M pa renmen sa miche fè m nan, non. Non, bagay la pa konsa. Shit! Bagay nan cho pou kenn moun, non. Ayayay. Badji m nan, badji m sa pa konn gen manti ladan l. Afè koze pou m fè yon kondisyon, m pa te fèt pou m te di gason sa. Hey! Granmoun nan tonbe. E l ap vin nan badji a, m te ba l kondisyon. M pa t pran kòb nan men l. Depi l vini, fò l mete, fò l depoze lajan. M pran. E ki mèt mwen fout sou afè mwen k te mete w la? M pran. Kòman w fè vin la? Hein? Sa w te ka gen ti bray la, ou t ap bay kou, ou t ap anmède la pou fanm nan. Hein? Enben, se pou w fè sa yo rele respè kò w. Granmoun nan, granmoun nan! M an danje, m an danje, m an danje. Sa w gen pitan? Pwoblèm nan lakwa, pwoblèm, pwoblèm. Ah, pitan, granmoun nan tonbe wi pitan. Granmoun nan, e pa sa m te di w granmoun nan. M pa te di w pou l tonbe granmoun nan. M pa te, m di w konsa se dous pou te fè dous. E mwen nan kisa w lage m la granmoun nan? Men tout moun gentan ap di konsa se mwen ki tiye, e mwen kisa m ap fè? M pa gen anyen wi. Kounye a si yo ban m la blan, yo touye m la. Osinon ake manchèt granmoun nan, si se konsa men bagay la, men, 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 men. E si se konsa m p ap peye lajan non. Ou mèt touye m m p ap peye. Gade règleman gason, m te di w konsa. M pèdi fanm nan, m pèdi tout. Ou pa ka pèdi fanm nan gason. M te di w konsa m fè pwen m pa te fè pwen gason. Men granmoun nan se dous m te di w pou fè dous. Se yon règleman m ba w. Gason, èske w vle wè mèvèy? Hein? Ou vle wè mèvèy? Mèvèy? Hein? An men granmoun nan m pa bezwen pou m fè depi se yon bagay pou m ka resisite granmoun nan m pa nwi non. An m ap fè w resisite. Ou tande? Wi. Wi. M ap fè w wè mèvèy. Wi. Gason.